byen tande frè. Ban m. Yo, sa k pase misye la? Ban m plent. Ann ale. Monchè se la. Ye, ye, ye. Frape, frape, frape. We, we. E bèl monchè. Parèt monchè. Ak Kobi. W ap mande kiyès sa? Oh, sa gen la mesye? E kòman, sa gen menm? Kòman sa ye? Oh, misye vlope konsa. Ou pa konnen gon fredi deyò a rèd, misye ap mande m kòman m vlope konsa. Mesye, mesye. Bon mesye, apa m pa wè nou menm mesye? Nou pa wè monchè. Ou pa wè nou menm ki pa janm ban nou baz, ou pa wè nou. Apa nou tcheko la, ou pa janm pase wè nou. Nou pa ka wè m mesye, m gon vye fyèv k ap kraze m mesye, vin akonpanye a yon fredi ankò. Bagay la pa bon menm. Fyèv. Fyèv pa maladi gason, sa e maladi poul wi men. Gason ye wi nèg. Ou pa poul w ap gen fyèv. E pa gason mesye, m fin pran ti remèd la mesye, m pa ka rete deyò anpil mesye. E kòman sa ye menm? Enben nou la, nou pa janm wè pase anba n fon pase wè w. M gentan konn sa k fè nou pase. Mesye, m gon depen la m p ap rete non, ban m pran l ban nou. Pran l rapid monchè, pran l rapid. Bon se fè nou te tcheko w. Ou menm se w bon ye. Nou pa, nou pa. Bon nou. Yo, relax depi kounya tande. Mwen mesye, mesye, ba, li pa anpil non mesye. Depi nou nou chak. Ah monchè, poze sou, poze sou, poze sou. Mwen m ale mesye. Yo pa gen pwoblèm. Mèsi. Monchè, yo, on love wi. Bon bagay ou ye. Ok, ban, yo, yo, non, tande, tande. M p ap tande w la non frè. Yo ban nou de pen rebèl, w ap ban m youn, ou pran youn. Mal pati. Kòman youn e pa vre, e pa vre. De vant ou gen? Piga w janm ay panse e konsa. Èske w gen kafe? Kòman èske m gen kafe? Èske w gen kafe? M pa bezwen konnen frè m. Ou gen kafe ou? Wi mwen m gen kafe. Mwen m pa konnen, yo bay de pen, youn pou ou, youn pou mwen. Ban m pen pa m nan frè. Poze w, poze w, poze w. Rebèl, m pa nan. Ban m. Yo poze w. Sa k pase misye la? Fòk ou wi. Yo, ban m. Wè, wè, tounen kraze m devan Jezi. Kisa l ye la? Wè, wè pye, de pye sa yo mwen k pou manje. Rebèl, poze w. Rebèl, rebèl, ban m. Sa k pase misye? Yo, ban m pen an tande frè. Ban m. Yo, sa k pase misye la? Ban m pran. Sa, sa, wè, sa k pase? Sa k pase misye la mesye? Sa k pase?